sa deja. Si m rive yon kote y ap mande m yon DJ ki DJ peyi m, m p ap pè pou m ouvè bouch mwen pou m pa di ou se di, ok, m ap ouvè bouch mwen m ap di wi, misye trè koni, se misye k DJ k reprezante Ayiti. M ka di l wi. Tout lòt DJ fè efò yo wi. Men ou pi viral nan tout si y ap pale de yon DJ Ayiti lè ou fè. Men ti bagay raz voye moun goumen a moun vin bat moun nan pa fè l paske ou konn gou siksè, ou pa pantan sou siksè. Bagay sa ou lèd. Si m rive nan yon egzamen m p ap pèdi pwen an. Pandan w wè m ap pale la, se pou m di, an pou m pèt pou m di w pa fè efò? Jamè! Si m pèt yon kote ap pale la, m wè vre lòt nasyon k la. Pami Ayisyen, n ap trip yon bif mizikal. Yon bif mizikal ap fèt. M ap toujou defann tèt mwen. Dayè w p ap kanpe w di m pi fò. Ou p ap di m meyè animatè malgre w ap di l an background. Mwen menm tou an background m ap toujou di m yo misye danje, misye fò. Men, anlè a m sipoze kenbe karaktè m, w ap kenbe karaktè w. Men si w rive nan.